Haití, los sindicatos de Haití están cerrando, pidiéndole a su gobierno que cierre la frontera para impedir que los plataneros y los productos locales vayan hacia Haití. Los haitianos quiere decir que no están consumiendo plátano. Bonjou, bonswa, sa pral depan de a ki lè w ap gad videyo sa, se Ricky Haiti k antre lakay ou, frè w, zanmi w, konpatriyòt ou, Ricky Haiti, platfòm pa w la. Nou konnen deja, kèlkeswa kote bagay la pale a nan Sendomeng, kèlkeswa kote aktyalite a ye a, depi l konsène w etank Ayisyen, n ap pote l pou ou. Ebyen pran ti chèz ba w, rapwoche, kwaze pye w, nou pral eksplike w kijan bagay yo ap evolye nan Sendomeng, konsènan desizyon ke otorite ayisyen yo pran pou pa kite machandiz k ap sot Sendomeng rantre nan peyi an. Rapwoche nou, nou pral ba w detay. Nou konnen kijan ke l ye deja, nou p ap janm oze kòmanse yon videyo san ke n pa pran yon ti tan pou nou remèsye w pou konfyans, lanmou ak respè ke w gen pou nou. Ricky Haiti, platfòm pa w la. Nou detèmine chak jou pi plis pou n kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout aktyalite k ap pase Sendomeng ki konsène w etank Ayisyen. Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Ebyen, kèlkeswa kote w wè logo sa a, li pa lòt ke Ricky Haiti. Chak jou k ap pase, nou detèmine pou n fè je w plezi ak kè w kontan. Ebyen, klike sou ti bouton wouj ki make abòne a si w poko fè sa, klike sou ti klòch la, epi peze tout pou w kapab toujou resevwa notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. Otomatikman, ou fè pati de gran fanmi sa a ki se Ricky Haiti. Ebyen, ann al nan videyo a non. Se youn nan premye fwa ke otorite ayisyen yo pran desizyon ki kite pale anpil, ki kite gou amè nan bouch plizyè sektè nan Sendomeng, ke l te yon senp sitwayen, ou monte nan machin, ou tande chofè k ap opine sou desizyon sa ke otorite ayisyen yo pran pou yo pa kite machandiz k ap sot Sendomeng rantre Ayiti. Jouska kilè desizyon sa ap rete kenbe, nou menm nan Ricky Haiti, nou pa ka di w. Sof sa nou ta swete, se pou desizyon sa kenbe jouskaske gon solisyon ki pran an favè ti machann k ap vin achte yo, an favè kominote ayisyen k ap viv nan Sendomeng la. Ann fè w viv non. Deklarasyon ke yon senp sitwayen dominiken fè sou koze kowonaviris k ap evolye nan Sendomeng e sou koze desizyon sa ke otorite ayisyen yo pran pou poko kite machandiz k ap sot Sendomeng rantre ann Ayiti. Ann nou swiv, n ap pote tradiksyon an pou ou, pou ou menm ki pa konprann espanyòl. El ministro de Salud Pública de la República Dominicana acaba de contagiarse de COVID-19. Minis sante piblik Sendomeng lan fenk atenn pa kowonaviris. En República Dominicana van más de 2000 muertos en la pandemia entre marzo del 2019 y octubre, entre marzo y octubre del 2020. Repiblik Dominikèn deja genyen plis pase 2000 moun ki mouri nan pandemi an sòti mas pou rive oktòb 2020. Haití, los sindicatos de Haití están cerrando, pidiéndole a su gobierno que cierre la frontera para impedir que los plataneros y los productos locales vayan hacia Haití. Ayisyen yo, sendika Ayiti yo ap mande pou gouvènman ayisyen an fèmen fwontyè yo pou ke yo kapab anpeche kontrelè kamyon k ap sot Sendomeng yo rantre Ayiti, pou yo anpeche pwodui lokal k ap sot Sendomeng yo rantre Ayiti. Los haitianos quiere decir que no están consumiendo plátano. Y además, ellos, el Ministerio de Salud Pública de Haití dice que apenas tiene, con el apenas, 200 muertos en COVID. Ayisyen yo vle di ke yo p ap konsome bannann. E anplis, Ministè Sante Piblik Ayiti a di ke yo gen apèn, apèn, yo gen 200 moun ki mouri nan kowonaviris. Mientras nosotros tenemos 2000. El país más pobre del hemisferio occidental anuncia que tiene controlada la pandemia. Y aquí un plátano cuesta 60 pesos. En Nueva York, 10 plátanos cuestan 60 pesos. Y aquí no se encuentran. Pandan nou menm, nou gen 2000. Peyi ki pi pòv nan emisfè oksidental la, yo di ke yo kontwole kowonaviris. Isit la, yon grenn bannann koute 60 pèso. Nouyòk, 10 bannann koute 60 pèso. E isit la, ou pa ka jwenn. El gobierno, el Senado, llaman a a toque de queda, confinando a los dominicanos como muchachitos, como presos de confianza. Y ya Cuba, China, Venezuela, Rusia, Nicaragua, México, Uruguay, Argentina están anunciando a partir del 1 de diciembre el mundo post-COVID y la vacunación. Gouvènman an, chanm Sena a mande kouvrefe, mete Dominiken yo nan karantèn tankou timoun piti, tankou prizonye konfyans, pandan ke Kiba, Lachin, Venezyela, Larisi, Nikaragwa, Meksik, Irigwe, Ajantin, yo menm yo deja ap anonse apati de premye desanm, monn pòs kowonaviris e vaksen an pou kowonaviris. Mientras que aquí el gobierno dominicano se está casando con la vacuna Oxford, que está generando problemas neurológicos. Si seguimos así, vamos a durar un año más confinados. Chupe usted y déjeme el cabo. Pandan ke nou menm isit la, gouvènman Sendomeng la, n ap marye ak vaksen Oxford la ki ap rejenere pwoblèm newolojik, si nou kontinye konsa, n ap dire yon ane anplis nan karantèn. Chupe usted y déjeme el cabo. Sa se yon ekspresyon ke l ye. Sa se te deklarasyon sitwayen dominiken sa nou te pote pou tradiksyon pou ou menm ki pa vrèman konprann espanyòl oswa k pa konprann li ditou. Men sa nou vle atire atansyon sou li se koze ayisyen yo, koze otorite ayisyen yo ki pran desizyon pou pa kite machandiz k ap sot Sendomeng rantre Ayiti a, se pa yon senp desizyon ke l ye. E dominiken yo pa pran desizyon sa a alalejè ditou. Lè n ap imajine ki valè pèt, ki valè defisi Sendomeng ap fè nan moman ke n ap pale a, nan koze machandiz sa yo ki poko kapab antre ann Ayiti. Byen manmalman, li pa an favè yo ditou non. Desizyon sa a, li gen bon kote l, men li gen move kote l tou. Nou menm Ricky Haiti, nou toujou balanse bagay yo. Bon kote desizyon sa a ke otorite ayisyen yo pran pou ke yo poko kite machandiz k ap sot Sendomeng reantre ann Ayiti, se lè ke yo pral met granmoun sou yo, yo pral met pantalon yo nan tay yo pou yo diskite tèt pou tèt a Sendomeng nan prensip, nan respè, pou yo di ke y ap kite machandiz yo retounen ann Ayiti a la minit ke yo panse sou stati migratwa Ayisyen k ap viv nan Sendomeng yo, Ayisyen ki ta renmen renouvle ti kanè yo, k ap pran 1 an, 2 zan, yo pa ka fè sa, Ayisyen ki ap depòte yo, fòk yo kapab pote yon solisyon a pwoblèm sa a. Move kote k genyen nan desizyon sa ki pran, se ti machann ayisyen sa yo, ki pa gen a ki kriye, a ki ale, ki pa gen yon lòt kote pou y al achte ki mye, menm si machandiz k ap sot Sendomeng yo pa bon de kalite, men yo bon ekonomikman palan. Donk, desizyon sa a, pou ke l kapab balanse, pou l vrèman bon a 100 pou 100 pou Ayisyen yo, se lè ke otorite ayisyen yo pa sèlman rete nan yon koze fèmen fwontyè, fèmen mache yo, men yo kòmanse panse avèk yon lòt solisyon pou ti machann sa yo ki dwe pran swen fanmi yo, pran swen pitit yo, ak pran swen tèt pa yo tou. E poukwa pa, poukisa otorite ayisyen yo pa kòmanse panse sou yon lòt opsyon ki pa sèlman Sendomeng? Paske lè n ap tande kòmantè kèk dominiken nan kèk sektè, yo fè konnen Ayiti p ap ka kenbe pou twò lontan, paske a ki kriye yo, a ki ale yo, se sèlman Sendomeng ke l ye. Donk pou yo menm, nou pa ka pa retounen sou desizyon sa a. Donk otorite ayisyen yo dwe panse avèk yon solisyon a lon tèm pou Ayiti pwodui pwòp afè yo, pou Ayiti gen pwòp pwodiksyon lokal yo, nan ka sa a, nou p ap gen nesesite travèse lakay vwazen pou al achte bagay ki pa menm de bon kalite non. Li lè li tan pou n sispann ap achte ti pwason lakay vwazen, men pou n aprann peche pwòp pwason pa nou. Lè n aprann peche, n ap ka taye banda, n ap ka fè sa n vle, lè n vle, lè n pi pito, paske ou se pechè a, ou pa achtè ankò. Ala de bèl bagay mesye! Gadon Ricky Haiti sa non papa! Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Beryl Paracelville. Se tout sa ke n te genyen pou ou an tèm denfòmasyon pou jodi samdi 24 oktòb la. Rete branche ak chanèl la, pa bliye abòne si w poko fè sa, pou w kapab toujou resevwa tout aktyalite k ap pase Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. Nou se je w kote pye w pa ka rive. Ale, nou renmen w anpil, fè anpil atansyon. Bondye beni w.